Onè respè lasosyete, on kokennchenn salitasyon a ou menm ki tonbe sou videyo sa jodi a. Jodi a nou pral fè yon ti videyo kòm dabitid trè kout, nou pap rete, n ap jis fè yon ti pale konsènan yon sijè ki ase enpòtan. Sijè sa se enpòtans ki genyen lè w pase tan pou kont ou. Lè w pase tan avèk ou menm, avèk tèt ou. Se kòmsi ou pa distrè de anyen, ou pa gen ankenn aparèy elektwonik, ou nan yon anviwònman kote ke ou menm w ap pase tan avèk ou menm, ou ka konekte avèk pwòp tèt ou. Li enpòtan. Si nou gade semèn sa yo, anpil moun ke mwen abòne avè yo, paske m pa renmen itilize tèm follower, kòmsi yon moun k ap swiv moun, paske n ap viv nan yon sosyete, nou ka wè ke rezon ki fè sosyete a toujou ap swiv moun, se kòmsi se yon ajanda ki etabli pou moun ap pede swiv moun, pa gen moun ki ka panse pou tèt yo. Alò, nan sans sa, m pa renmen di follower, mwen plis di mwen abòne avèk moun yo paske se anpil moun ke mwen, kòman m te ka di sa, m gen yon lyen, m ka gen yon pwen komen, m relye avèk sa y ap di yo, mwen asosye avèk sijè ke y ap abòde yo, oubyen ke sa y ap di yo, se paske mwen menm mwen wè yo menm jan, oubyen dèfwa ki pouse m a fè yon egzèsis. Men lide de follower, m pa fin renmen tèm sa ditou, ditou. Se kòmsi w ap swiv. Alò, se youn nan rezon ki fè ke li enpòtan lè nou ka aprann pase tan avèk pwòp tèt nou, aprann antre nan nou menm, aprann konnen tèt nou, li ban nou plis, kòm te ka di sa, plis opòtinite pou nou reflechi, pou nou panse a sa ki bon pou nou, e konekte avèk, kòm te ka di sa, nanm nou nan fason espirityèlman palan. Alò, nan ka sa, m konseye nou, si se yon bagay ke nou pa fè, kòmanse panse avèk sa. Paske sitou nan moman sa, nan tan sa n ap viv lan plis ke jamè, se le moman kote n ap bezwen antre nan nou menm. Paske tout bagay nou tande an, a la fen di jou, tout bagay la se nan nou menm li ye. Kèlkeswa sa n ap chache an, repons ke nou bezwen an, tout bagay kòmanse nan nou menm. Alò, li lè li tan pou nou konn kiyès nou ye, kesyone tèt nou, poze tèt nou kesyon, paske gen anpil, anpil enpòtans nan sa. Alò, se sa m t ap pataje avèk nou jodi an. Pase yon bòn sware. Ankò yon lòt fwa, onè, respè, paske se sa ke nou merite.